Deja bonjou, bonswa avèk tout fanatik An Gran Prod yo. E deja nou remèsye w pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. E san ou menm pa t ap gen An Gran Prod. E jodi a nou la pou n pale w de yon atis ki se Tony Mix, nou konnen ki te viktim dènyeman nan peyi Etazini e trè grav. E misye kondane zak sa nan vrè plas li. Sa vle di misye fè kondanasyon sa kòm etan yon zak vyolans. Tony Mix kondane zak vyolans ki fèt pandan li t ap pèfòme nan dat 28 fevriye 2021 an nan Level Eloge Night Club ki sitiye nan West Palm Beach, peyi Etazini, kote li menm ak Johnny New York ki te pami viktim yo. Nou konnen Tony Mix pa janm ankouraje vyolans. Objektif li se travay avèk diferan pwomotè pou pote bon jan anbyans, lajwa ak lagete pou fanatik li yo. Nan sans sa a, misye deplwaye sa k rive a paske li kontrè avèk mesaj l ap fè pase yo. Dosye a nan men kabinè avoka li pou fè limyè sou ensidan sa. Tony Mix ak staff li pran dispozisyon bò kote pa yo pou ranfòse sekirite fanatik yo lè gen aktivite avèk divètisman. Ensidan sa a touche Tony Mix anpil, men l ap fè tout moun konnen li pote l byen. Pou li ka swiv tretman doktè, li oblije pran kèlke jou repo. Li vle pwofite okazyon sa tou pou l anonse fanatik li yo li p ap pèfòme nan wikenn 5, 6, 7 mas la. Li gen pou l pibliye yon kalandriye sou rezo sosyal yo nan yon jou k ap vini yo pou l bay jou l ap reprann aktivite li yo. Tony Mix avèk tout staff li ap di yon gwo mèsi ak tout moun pou mesaj ankourajman avèk sipò yo pote pou li. Li pwomèt pou l kontinye travay pou pote divètisman pou fanatik yo. Vyolans pa yon chwa pou rezoud okenn dezakò. Sa a se Tony Mix ki lage yon lèt kondanasyon pou zak vyolans sa ki te fèt lan e sou tout rezo sosyo yo. Nou menm nou fè l pou ou e nan yon lòt sans kote pou nou ede w e konprann li pi byen e pou nou ede w jwenn li pi rapid tou pou l rive sou ou pi rapid. E deja nou p ap kenbe w twòp e se te zanmi w An Gran Prod. N ap wè ankò pou yon lòt videyo e n ap di w menm ki poko abòne a chanèl la e ou gen le chwa pou fè sa paske nou se ou, se nou e san ou menm nou pa p anyen. Babay e n ap.